Salut tout le monde, se Farah ki antre nan kay la pou yon nouvèl videyo. M pral montre nou kijan pou prepare yon bon sòs kalalou avèk vyann bèf. Rete swiv videyo a, pa koupe l nan wout, rete gade l jiska la fen. Sa se vyann nan ke nou te gentan tranpe, vyann nan, sa se te vyann bèf, nou te tranpe li. M panse nan pwochèn nan gon videyo sou paj mwen an kote m te montre nou kijan pou nou prepare vyann bèf. Jan ke mwen prepare epis tou, m gen tout videyo sa sou paj mwen. Ou menm ki se yon nouvèl oubyen yon nouvo sou paj mwen an, abòne sou paj chanèl YouTube mwen an pou ka gade tout videyo nou yo. So, rete swiv videyo an, epi chak pati ke nou rive, nou va poze m kesyon. La mwen koupe vyann nan, pou m kite vyann nan pou yon nonm de tan pou l bouyi. La m ap koupe tèt kalalou a. Medam, lè n ap koupe kalalou pou n fè sòs la, pou n mete bouyi nan sòs, gon jan ke nou koupe l. Nou pa dwe koupe l nan espas tout vyann kalalou a pou parèt pandan kalalou a. Fò koupe menm ti tèt wonn nan. Se konsa ke m prepare. So, mwen vin kite vyann nan fè yon ti bouyi, epi apre sa mwen ajoute kalalou a aprè. So, dlo ke wè k ap bouyi vyann nan, m ap kite dlo a sèch nèt la nan vyann nan. So, la kalalou a fin kwit, m ap retire kalalou a, mete l nan veso. So, lè ke mwen fin retire l nan veso, vyann nan mwen pral retire l nan chodyè a paske dlo ki te nan chodyè an gentan sèch nèt. Vyann nan byen kwit, vyann nan pa gen dlo ladan l, ou kapab wè la yo. M pral annik ajoute yon ti lwil. M retire piman an pou l pa pike, paske m gen dwa pral brase l, li kraze ladan, paske piman an se jis m te mete l pou l bouyi ladan l. Ou wè vyann nan, li vrèman gou medam, li vrèman santi bon paske kòm ou pap ka pran sant li. So, la ke nou pral ajoute yon ti lwil avèk yon ti pat tomat pou nou bay vyann nan pran ti koulè l. So, nou pap mete anpil lwil, n ap mete yon ti kras lwil avèk pat tomat. M ap montre nou kòman kalalou a byen kwit. Paske ou gen dwa wè paske wè pa kraze, ou ka panse ke li pa kwit. M pran yon grenn pou m te montre kijan ke kalalou a byen kwit. La ke ou kapab wè l, n ap ajoute ti pat tomat nou an. N ap ajoute ti pat tomat nou an. So, mwen pa fè nou brase, m kite pat tomat la nan mitan chodyè a pou fè kwit tou piti. Aprè nou pral byen pase tout vyann nan nan chodyè a pou fè tout pat tomat la ansanm. Aprè sa, nou pral ajoute yon ti dlo pou pat tomat la ka byen deleye. Epi nou pral kouvri l pou yon ti tan, 2 minit, 3 minit, pou vyann nan ka pran koulè l, pou pat tomat la ka byen fri. Paske depi pat tomat ou pa byen fri, vyann ou p ap pran bèl koulè. Se pa fri pat tomat ki enpòtan, se met pat tomat ou mete a, fòk kite l fri vyann pou l ka bay vyann nan koulè ke w bezwen an. So, aprè sa, lè nou fin met pat tomat la, nou fin toufe l, nou kite l fè yon ti tan, nou vide dlo. Se aprè nou fin vide dlo a, epi nou vide kalalou a. So, nou pral met yon ti kras magi, paske vyann nan ak tout gou l, vyann nan ak tout gou l, paske vyann nan pa lanbe nan dlo a. Ou kapab wè l, vyann nan rete ak tout asid li, tout gou l ladan l, e sa k fè nou pral vide yon vye ti kras dlo ladan l. La, sòs la gentan prè la. Nou mete ti zonyon nou. So, se koupe dwèt. So, m ap tann kòmantè nou tout. Di m.